tonbe dè ni wi lè m fin tande emisyon an. M vin wè Ayiti sa se yon Ayiti pou m pa jwe ak li non. M wè se yon Ayiti pou m pran dè prekosyon davantaj wi. E menm avèk moun ki swadizan antouraj ou wi. Èske w konnen Arnel Joseph te gen amitye pwofond avèk des sénateurs du pouvoir et des sénateurs de l'opposition? Pwofond amitye. Sa di bon zanmi. Ayayay. Men se youn al manje kay lòt, al bwè byè kay lòt. M pa p rantre nan detay paske konfrè a pa t bay tout detay sa yo. Èske w konnen Arnel Joseph te genyen on zo reken, on zo reken, Toyota zo reken, vit tente, SE, lakay li pou undercover? Pou lè l ap fè ti patwouy noktirn? Lè l ap fè ti vire won o santrevil? Arnel Joseph ka devan radyo a la, l ap fè lanmou a boubout li devan radyo a la. Ou pa konn si se Arnel Joseph. Non sèlman lè l sòti a, l pa sòti avèk on lisans ki make Arnel Joseph. Li pa sòti avèk on batistè k make Arnel Joseph. Arnel Joseph, kote mwen m poko genyen, Arnel Joseph gen kat dèmalòg li byen fon nan bous li. Paspò l pou al met viza pou li kòrèkteman. E kat sa pou al pran l, se ou k pou al mete anprent ou pou pran l. An pa w la, an pa w la. E ou k pou deplase al met anprent ou pou pran l. Sinon y ap di w li pa delivre. Olye nou chita n ap fè zen, n ap fè buzz sou de farfeli, bagay ki pa janm gen enpòtans pou la Repiblik, epi tout bagay ap regle. Èske w konnen Arnel Joseph fè de bagay estraòdinè dans ce pays? M ap mande ki VIP nan peyi sa k jwi privilèj Arnel la? Èske w konnen paspò Arnel vin jwenn Arnel Joseph san l pa al siyen li menm nan imigrasyon? Ou te konn sa? Wi. Ah, ou te konn sa? Wi, non, men sa, èske se pa avèk, sa yo fèt avèk ajans yo tou? Pa vre? Lè w bay fè l nan ajans lan, ou pa al siyen. Se jis pou m di w, mesye, nou menm ki nan mikwo, m gen 25 an. M fè de tantativ de fuit deja, m retire kò m nan bagay sa a. M ap di nou, du courage, kontinye, jwe avèk pridans, Ayiti pyeje total kapital. Se pa san rezon n di Ayiti se yon peyi espesyal, paske tout bagay posib bò isit. Ou konprann? Ann ale avèk, ban m chèche Galvès. E paske gen anpil moun k ap mande mwen videyo a, n ap di moun yo, yo kapab ale. Lè Ayiti te Ayiti. Tou dènyèman la. Yo kapab ale sou YouTube, ekri Le procès pour meurtre du lieutenant Metellus FADH 1986. Malgre respè m gen pou lame peyi m, m salye Titid sou trak sa k toujou ap tande jounal la. Malgre respè m gen pou lame peyi m, e m s on militè né, chak fwa m ap pase sou Chandmas la, m wè se konsa Jovenel Moïse redui yon enstitisyon nòb tankou lame Dayiti, m anvi fè vyolans sou tèt mwen. Chak fwa m kanpe nan Magloire Bwaza, m wè militè k vin kanpe nan liy vin achte pate pou wo grade. Epi, lè m ap gade videyo Himler Rébu an, lè m gade yon seri de lòt bagay, m santi peyi sa a pa gen ankourajman pou nèg kontinye ap viv toujou. Premye minis Joseph Jouthe di l tande kri popilasyon an atravè 2 jounen grèv sa a li konstate ki reyisi. Chèf CSPN nan ki felisite travay lapolis, mande polisye yo pou kontinye fè menm travay la nan lide pou ede popilasyon an sikile san kè sote nan aktivite l. Chèf gouvènman an ki di li menm tou li bouke ak zak kidnaping k ap fèt nan peyi a, mande popilasyon an pou kontinye pataje enfòmasyon ak lapolis nasyonal nan lide pou yo kwape bandi san fwa ni lwa k ap teworize popilasyon an. Joseph Jouthe nan mikwo Lydie Alexandre. Mwen vle di tout popilasyon an ke gouvèneman an li pran akt de 2 joune de grèv sa yo ki reyisi contre l'insécurité, sa fò n soulinye l, et le kidnapping. Se prèv ke popilasyon an li konprann sa k ap pase a e menm jan avèk prezidan repiblik la, menm jan avèk premye minis lan, menm jan ak tout manm gouvènman an, nou fatige e nou egzaspere pa sitiyasyon sa a ki ap fini avèk non sèlman lapè dans les familles, sa mete anpil dèy tou nan fanmiy yo, anpil pwoblèm, men sa dekapitalize fanmiy yo tou, paske defwa yo kidnape moun nan, pa gen kòb pou peye ranson, moun nan oblije vann ti sa l genyen, sa l pa menm posede, prete kòb pou l al peye pou lage moun, e nou rann nou kont ke yo te konn kidnape moun ki swadizan gen kòb, men jounen jodi a nou rann yo kont yo kidnape machann, yo kidnape moun k ap bale lari, yo kidnape enjenyè, yo kidnape doktè, yo kidnape enfimyè. Sa vle di, Pa gen yon grenn sektè nan lavi nasyonal la k pa viktim de afè kidnaping nan. N ap felisite popilasyon an ki pa t antre nan vyolans malgre tout apèl ke yo te fè pou moun al fè vyolans. Mizapa kèlke peti vagabon ki voye wòch sou kèk machin ki t ap sikile. Men lesansyèl se ke popilasyon an li manifeste l e li di ke li fatige, qu'elle a le ras-le-bol de ce qui se passe dans le pays. M ap pwofite tou voye yon gwo kout chapo a la polis nasyonal ki, malgre tout menas, tout rimè, tout entoksikasyon ke yo fè sou rezo sosyo, li te kanpe dwat nan inifòm li, dwat nan bòt li, e li anpeche les spécialistes du chaos, moun ki viv de san, ki viv de vyolans, li te degaje l, li kontni tout moun sa yo. M ap pwofite tou prezante senpati mwen avèk kè fè mal mwen bay yon polisye ke nèg k ap veye barikad tire sou li, li lopital kounye a, li pran bal nan janm. M ap di polisye a ke CSPN nan avè l, premye minis lan avè l, tout le gouvernement est avec lui. Li blese nan travay li, men omwen peyi a a konnen ke genyen moun, il y a des hommes et des femmes dans la police nationale qui brave danje lè n ap dòmi nan kabann nou, yo nan lari a pou ba n sekirite e yo merite anpil akonpanyman pou sa. M ap mande popilasyon an pou l kontinye fè lapolis la konfyans pou nou kase ren ensekirite, kidnaping, vòl a men ame, atak ke y ap fè sou tout moun nan popilasyon an. M sot site pou nou tout moun ki viktim. M ap mande a popilasyon an pou l kontinye denonse bandi. Mèsi anpil pou enfòmasyon ke nou ban mwen, nou bay lapolis la nan tout konpatiman li. E n ap rann nou kont ke anpil operasyon mennen sur toute l'étendue du territoire national. Yè swa, byen ta, m resevwa yon enfòmasyon, m rele direktè lapolis la. Nan nwit lan, yo debake Lilavach, y al trake de twa bandi. Se pou di n ke sitiyasyon an li ekstrèmman konplike, men lapolis p ap bese lèbra, le gouvernement p ap bese lèbra. Lapolis dwe kontinye mobilize, jan l te nan lari a yè avèk jodi a. Se pou m debouye m, pou m jwenn mwayen pou m ba li, pou l kanpe nan lari a, pou l fasilite ke nou fè politik, pou l fasilite ke nou yonn pa dakò avèk lòt, men pou l kanpe nan mitan, menm si n ap voye pawòl pou manbouk, men pou nou yonn pa ka kase tèt lòt, pou nou yonn pa ka agrese lòt, pou nou yonn pa ka rale yon kouto pou n rale katchapika n pou n blese lòt. Se djòb lapolis, li la pou l travay ni pou opozisyon, ni pou moun ki nan pouvwa. Ann di wi a divèsite, men advèsite pa ladan l. Voye wòch pa ladan l. Rale zam tire sou polisye, tire sou popilasyon an, li pa ladan l. Kidnaping pa ladan l. Joseph Jouthe, premye minis lan ki di li pran ak 2 jounen grèv sektè sendikal la sot lanse la pou denonse kidnapin ak ensekirite nan peyi an. Premye minis lan ki te pwofite bay eksplikasyon sou dosye ensidan pitit Eric Jean Baptiste lan ki te pase Tomasen 25 samdi ki sot pase a, e l di li felisite popilasyon an ki te veyatif kont zak kidnapin yo. Joseph Jouthe eksplike se kè sote ki fè pitit antreprenè a te kouri al refijye l nan komisarya Tomasen 25 lan, lò l te fin tonbe sou patwouy lapolis ki te kanpe l, alòske, oudimwens akoz li te viktim yon premye tantativ kidnapin. Chèf CSPN nan pwofite pou fè apèl a pwofesyonalis PNH lan ki felisite, padon, pwofesyonalis PNH lan ki te anpeche popilasyon boule komisarya Tomasen 25 lan epi touye tou pitit sekretè jeneral RDNP a yo akize kòm moun ki t ap tante fè yon kidnapin. Joseph Jouthe, nou envite w koute l yon fwa ankò nan mikwo Lydie Alexandre. M ap felisite popilasyon an tou paske l kanpe.